Yo, yo, yo. Ou konnen patnè pa m, kote w vin la menm? Sa vle di ke la m fè yon rèv pou di m kisa l bay, ki boul pou m al kraze bòlèt la. Ah, m pa konn anyen nan bagay sa yo menm. Men nèg ki konnen an, mande misye. Misye? Wi menn. E fòmann, fòmann. Wi, sa k gen la, papa? M poze. Pa menm non, papa. Sa vle di menm, yon rèv m fè. M bezwen konnen ki boul li bay pou m al kraze bòlèt la. Mwen yon moun wouj. Yon moun wouj? Wi. Moun wouj bay 64 46. Depi w reve moun nan nwa, li bay 34 43. Se klè. Ou konprann? Moun wouj, 46 64. Moun nwa, 34 46. Se klè. Depi w reve moun sa yo. Respè, respè. Anben, pa gen pwoblèm. Lè a rive, m pral kraze bòlèt la. Pa degaje w, papa. Men m ap fè yon ti travay. Kouzen, kote w pral a manchèt sa la? M ap vini, m ap vini. Fèt atansyon. Anba m koupe cheve m wi menn. Alèz mwen. E tèt swat wi mesye. Anba nèg yo frape m ni frè. Sa byen ton. Alèz. Yo, mwen m bezwen ti bagay pou m pase nan chòv. Ou menm ou pa ka met gòdèj ou menm paske ou deja chòv. Nèg tou chòv. Wè met bèl ti gòdèj bay sa. Oh, mesye, kot misye pral a manchèt sa? Misye pral la. Misye m bezwen, monchè, non, non, misye, misye. Se pa vre. Bon, m ba misye 3 bra manchèt. Se pa vre, se pa vre. Misye se nan baz li. Non. Tande misye pale, n ap tande w. Ou konn sa misye fè m pèdi kòb mwen. Yè swa m a 1000 goud. Ou tande? M depanse 250 goud ladan l. M achte ti kleren, ti bagay mwen. Sa vle di, m pale a zansèt yo, yo vin ban m yon ti boul bòlèt. Alèz. M reve misye kareman. Lè m al mande kisa moun wouj bay, yo di m 46 64. M al tire tèt mwen, 34 fè 2 kabès. Non, monchè, non, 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 mesye. Non, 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 non. Mesye, e pa kòb la m egrèt, non. M ap fout misye 3 pla manchèt poutèt li vòlè koulè. Letènèl, m pa manje byen moun, Letènèl. Sa m fè moun yo, Letènèl?